Cheri, fò w pa bliye. Bliye kisa? Osito w wè moun yo sòti al nan jaden pou pot manje a pou mwen. Wi, m ap fè sa, m ap fè sa menm jan m te fè l yè a. M ap toujou fè l konsa. Ok. Ya. Cheri, gon bagay m te vle di w, men m pa vle w pran sa mal. Kisa l ye a? Mete w alèz pou pale avè m. Ok? Ban m di w cheri. Ya. Ki klas ou? Klas mwen cheri, klas sosyal. Klas sosyal. Wi. Kòmsi don, e pa sa m vle di w. E pa sa m vle di w. Ok, kisa, kisa menm? M vle di w ki etid ou. Aww, m fè etid biblik baby. Wouch. Don, m pa renmen lè w ap fè m grimas sa yo non. Men kisa m fè w la cheri? Kòmsi nou pa ka gen yon konvèsasyon serye Don. Waw. Kot sa m ap di w ke kòmsi w ap pran pòz ke w pa ka konprann nan la. Ou poze m kesyon m reponn ou. Men sa m vle di w. M vle di w kòmsi kisa w etidye. Aww, m etidye jounal. Wouch. Wè Don. Wi. Wè, pa fè m sa non. Waw. Pa fè m sa non. Ou konnen mwen m se yon moun m pa renmen pèdi tan. M pa renmen non. Ou wè sa w ap fè m nan la, grimas w ap fè m nan la, m pa renmen l. Ou tande menm. Se sa k fè dèfwa lè w poze m kesyon m pa renmen reponn ou. Depi pou m reponn ou yon kesyon ou toujou nan bagay sa. W ap di sa? E sa k fè dèfwa tou kòmsi m ap panse ke w pa renmen m wi Don. Kòman m pa renmen w lan cheri? Ou panse si m panse ke w pa renmen m, pa gen rezon pou sa? Kòman m pa renmen w lan? Kòmsi kot sa m ap di w la la, w ap vin pran pòz ke w pa ka konprann, w ap vin pase m nan grimas sa la en? Kot sa w pa ka konprann nan la? Don, men kisa m vle di w? M vle di w kòmsi kisa w aprann? E sa m vle di w Don? Sa ou te di m. Ebyen, sa m aprann nan anpil lòt moun aprann li tou. Ke Jovenel gon karavàn li vin fè nan Latibonit lan la k pa janm ka egzekite, li pa janm ka fè anyen. Ou konprann? Kòmsi ou still kontinye ap pase m nan tenten. Waw, cheri. E sa Don? Kòman sa? Cheri vini non. Lage m! Wè li. Ou gen rezon tande Don. Cheri kisa m fè la? Paske se mwen menm ki aksepte ap pèdi tan avè w la epi kòmsi ou still ap pase m nan tenten. Ou poze m kesyon, mwen reponn ou. Ka fout figi l atè epi wè li, m ale. Pa chèche wè m ankò tande. Grimas. Cheri vini non. Ou panse m ka pèdi tan? Cheri vini. Vini non. On pat pase nan bouch li, ap pase on kout nan figi l. Oh pitit, ou menm arebò pap jwenn bout ou non pase tout vire tounen ou gon fò wap pase, ou gon poud wap pase nan figi w. Mwen m pa konn sa sa gade w non mwen menm. Oh oh, m pa konn nan kisa wap vin antre bouch ou la non. Oh ki m pa antre bouch mwen, e te arebò mete m deyò la di depi m la pou m pa kite w fè wonn pòt. Pou pa kite m fè wonn pòt. M pap sòti, m pap sòti. Sa w konnen w ka fè. Oh, Si m ap sòti la, sa w konnen w ka fè. Ou anvi bat mwen, met ajenou pou vin bat mwen. Met ajenou pou m bat ou. Enben vin bat mwen. Pa gen anyen ki posib non. Oh, ki anyen, m anvi bat mwen pitit. Oh, Bat kò w, pa gen anyen ki posib. Arebò pa gen dwa jwenn bout ou. Oh, timoun da, e pa nan kay la? M la wi. Oh, sa w gen move konsa? Ok, m pa move, pitit ou ak sòti pou l bat mwen la. Kiyès sa? Landy? Sa w gen a Landy? Tout vire tounen w ap pale timoun nan pou byen, tout vire tounen timoun nan chita son pase fa nan bouch li, on pase poud nan figi l, mande w kot timoun nan prale, ou pa konnen. Landy ap pase fa? Oh, ou wè bat pitit ou a te prèske anvi bat mwen la, mwen m pa ka rantre nan koze w avèk pitit ou a non. M pa nan veye pitit pou moun mwen menm. Kote Landy a? Landy vin m pale w. Pitit ou a yo se demwazèl li ye. Landy, èske w tande w monpè? Mwen m ale wi, m ale. Ale? M ta met bagay la anndan pou ou, aprann mwen m pa ka rete. Ou p ap jwenn bout ou a tifi sa a non, ou pa gen dwa jwenn bout li non. Mwen menm konpè, mwen menm m toujou di ou, dam sa a, se nan deziyon li bezwen pou l mete w a pitit la. Men sa k w di sa? Oh! M poko janm konèt pou m wè dam sa a li pa, e pa de mal l ap pale Landy. Enben si timoun nan fè dezòd. Ah! Enben, kot dezòd la se dekwa? Landy kote, kote Landy ye sa mesye m rele Landy a? Ou wè se wè l pa vle wè li. Avèk men gwosè pans li sa, tout bagay se Landy, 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 Landy. Bon, men ni konpè. Men ni wi. Ou wè li? Èske w wè l? Sa gen la papa? Sa w fè la, e pa pwoze tèt dyòl ou, Landy? Tann, tann mwen, tann mwen. Landy, sa gen bouch ou la pitit? Fa wi parenn. Dat m ap tann ou la a. Dat m ap tann ou la. Ah, ti bouda wi. E pa de wout m pa bat non. Ay, ou konnen depi ou mande m yon bagay, fò m fè ekstratejik. Wè, fò m fè ekstratejik pou m ba w bagay la. Paske ou se on fanm m renmen anpil. Èske ou pa konnen m ke m renmen w ti mouda? M pa konnen non, m pa manke w. Ay, ti mouda, sa w konnen k pase? Sa k pase? Lè w te mande m bagay la, m pa t ko gen. Epi m te gentan jwe bòlèt. Ou wè sa m di w la? Kounye a se nan men Sanadi m te jwe 10. Ou wè sa m di w? Pandan m jwe 10 nan men Sanadi a, kounye a m di Sanadi prete m yon 50 pyas pou m ba ou. Kounye a la menm lè 10 tonbe, l a touche li, paske m konnen mwen menm boul mwen pa janm ret deyò. Ti moun sa w panse? Sa w panse nan bagay yo? Enben ban m bagay la non. Hein? Gwo kòb wi ti mouda. Sa w panse, sa w panse, sa w panse de bagay yo? Ki bagay sa? Afè de mwen ansanm avè w. La sa l ap pale la? Kòman ti mouda? Hein? Fè a e kou l cho, e kou l cho nou bat li wi. E vre? Hein? Oh oh. Hein? Ou konn kijan moun nan zòn sa yo ye pitit mwen m pa ka pran pil la. Eh men ti mouda ou pa ret a moun non. Eskandal ou? Sa ki eskandal ou? Men parenn ki mal ki gen si m sa de. Gade yon salopri! Ebyen bon, lè n di pran nan goud la nèt. Ou pran tout pyès la nèt. Kaba gade, ou konn sa w fè pou mwen? W ale, salopri sa m bat nan men w la, fout li anndan, epi pran dlo lave dyòl ou. Pran dlo lave dyòl ou rapid. Achte m achte yo wi, parenn pou m jete l. M ap fout kraze yo wi. Pa kite bonèt mwen chavire nan tèt mwen. Rantre anndan la, met salopri sa a la, epi pran dlo lave dyòl ou rapid. Fè vit non. Lè m di m pa lave w wi, m pa lave w wi. Gade salopri mesye. Se pa t malad m malad la. E mwen konn sa m nan fè w wi. Gad Nandi. Ah wè li. Oh oh, m konnen m pa ret a moun, ou konnen kijan. Bon mwen gon fobo la. Kote la menm si w arebò genlè w pa fè men fobo. Monchè, li tèk tèk vre wi. Li tèk tèk. Ebyen kote w wè l ye la? Se yon fason m ap fè wi pou m mete l an dezinyon avèk arebò. Pase ou wè sa m di w la? Pase arebò m wè la li menm, arebò se yon nèg kote w wè l ye la. Li pa lontan wè kabann non. Ou wè sa m di w la? Èske ou wè l anlè a? M wè misye anwo la, m kite l lòt bò a. Ebyen kote l pral la wi? Pase si pa gen sitirè, pa gen vòlò. Ou wè sa m di w la? Ebyen, gade. Fò m wè w demen si Bondye vle wi. Ki bò? Anba mayi a, menm kote a. Oh. Hein? M ap wè. Pa di m enhen epi pou fè m ap tann ou m pa wè w non. M ap vini, m ap vini, m ap vini. Epi ou konnen ti moun sa m pa prete. Hein? Annik souke, epi souke, epi gaz kole. Ah, ok, kòmè. Wè? Men ti moun ou pase yo pa lave la. Nandi, ou wè sa k te pase deja? Ou wè jan m te pase? Lè w al kraze m Nandi, ou kite m mete men sou w m ap prive w. Se sa, apre tout bagay sa yo fin pase a la, kounya la, li pa wè ni de, ni twa, se woze dyòl. Hein? Ah, m pa di w. Ebyen, kounya la, men sa m pral fè. Fò m antre anndan an pou m ka poze Nandi kat keksyon. Hein? E yo? Mwen menm, m nan rans a timoun mwen. Ou pa tande? Are. Oh, kote moun nan, ou konpè? Kòman fobo fè grangou konsa? Fobo? Eh. Fobo, konpè, tande, tande, gade, tonnè kraze m, kite m esplike w bagay la, kite m esplike w bagay la. M poko menm prete menm, w ap dekoupe mwen. Dekoupe m de kitchen. Hein? Ou pa ka dekoupe mwen, kite m esplike w. Pale. Apa fobo fin vann tout bannann yo. Menm yon patat ou gen. Bannann bannann ki nan manman an. Wi. Fobo menm keyi la. Hein? Tonnè kraze. Menm di w, menm masòk fobo pa kite non. Wi. Oh, monchè o, monchè, monchè, fò fè moral konpè w la wi. Dou fò fè moral konpè w. E pa sa, e pa sa moun di w, fò fè moral konpè w. Ki konpè m sa? Pwomofòb. Poukisa? Paske misye pa ka, misye yon devastè li ye. Pa yon devastè li ye. Fobo devastè. Wi, paske si w gen zaboka, si w gen yon ti zaboka, fò l ta kyè sou pyè a, li koupe masòk, li koupe bannann. Oh oh, monchè, sa e devastè li ye. Preswa, ou mèt ale. Ou mèt ale, tande. Non, non, konpè, misye poko ka ale. Misye poko ka ale. Pase, ou p ap manje pre. Eh eh. Ou p ap manje? Non. Non, ou mèt pran, ou mèt pran de kiyè. Non, ou pa mèt pran. M gon grip, m gon grip. Non, pran li. Pran non, ou mèt pran li. M gon grip, fobo. E mwen k ba ou li. E mwen k ba ou li. E mwen, ou mèt dekouvri pou manje. Dekouvri. Pa vle. Men, salòp, men ni yon bòl blanch, yon bòl bagay. M konnen n renmen manje. Ah, yon bòl blanch, yon bòl blanch. Ah. Sa di, se, tann mwen, ou mèt tande, ban m met vès ou la. Se nòmal. Se, non, se nòmal pou ta wè m se yon devastè, paske lè w t al nan jaden an m te bare ou, m te wè w, sa di w konnen m pa t ap pale, sa di m t ap gade sa an silans wi, men si w pa t vin bò isit la pou w te di m se devastè, m konnen m se devastè, men jou w te antre nan jaden an, m te sipoze pran w de bwa devan dèyè do. Salòp sal. Sa y al fè nan jaden an? Mwen menm, m janm prete nan jaden an wi. Ah wi, se nòmal kounye a pou w ap di wi, m se yon saf, m se sesi, m se sela. Bon, men fobo, men fobo la. E sa, e sa pou tande m di? Men wi, se kenbe m pa t kenbe w nan jaden an pou m te mennen w ba arebò, e kounye a ki fè w ka ap di sa w di yo. Arebò pa kite bò rès koze. Mèsi, mèsi konpè. Men nou menm isit, men nou fò, nou fò. Kon sa y ap pot tripotay ba wi bò isi wi. M sezi wi la. Ah, ou sezi? Malgre m di l fèmen dan li. Lè m di met w ajenou, m ap vin. Ah, ou mete l ajenou? Oh, ah, kounye a kalte bagay sa la m di sot fè lotrejou. An pa pale fò non. Kalte bagay sa k sot pase nan zòn sa la lotrejou. Kounye a pou ap kite Landy ap vare byen konsa l ap pase bagay nan djòl li. Enben kounye a Landy ap fin pran òd. Ah, m konnen men sa pa ta bezwen ajenou, konpè. Sa m pa fè a? Ah! Enben si pou m pa mete l ajenou, sa ke l pa fiyòl mwen. Fò l pa ta fiyòl mwen. Ah, si l fiyòl mwen, mwen menm, m ap flanke l ajenou pou m ba l kèlke pinisyon. Fò l gen pinisyon. Oh! Fè nan chalè sa. Men mete w atè a la, ban nou mete w atè a, mwen menm m ap vin pran swen avè w. Pou respekte moun bò isit. Pran ti chèz la. Ki bò w pral la? Mwen m ap pran ti chèz mwen, m chita pase m pa ka fè tout nwit la kanpe. Si w menm, si w vle, si w vle, wa pran, e pa lakouzin nan gen dlo pase nan fwaye a. Hein? Kilè nou pral fè kle ti jaden domansik la? Bon, nan domansik menm, tout bagay bon pou pale. Konpè mwen menm, nan domansik la, fò lajan ta nan men nou. Paske, Kalès li menm li gon jan, li gon jan l ap fè, se annik fè moun al travay, nan senmenn pou l ba w lajan an, ou pa janm ka jwenn lajan. E vòlè l ye! E vòlè l ye! Mwen menm, fò Kalès konnen, lè l ba yon moun travay pou li, fò moun nan byen travay, fò moun nan byen touche. E pa kòmsa? Wi. Mwen menm, menm, mwen, si w prale, fò m ta gen lajan an nan men mwen. Fò lajan an ta nan men w? Wi, fò lajan an ta nan men w, konpè. Se a lajan, epi kounye a kaba, senmenn nan k ap vini an la, si fiyòl mwen ta bezwen yon bagay, fò l ta jwenn li. Wi. Men konpè, konpè. Kòman jenou an ye la? Epi ou p ap leve non, ou p ap leve non. Ha, ou p ap leve non. Enben konpè, konpè fè pa l non konpè. Sa m fè? Ayayay, fè pa li. M retire sa a wi parenn, m retire l. Mwen tande li retire li. Ou retire l jodi a, kaba demen w ap mete l. M p